Sa k fo lajan ou wè l? Èske e dyab w ap sèvi ak bay tout lajan sa yo la? Dyab m ap sèvi a. Ay la, kondisyon moun nan fè l depanse kòb li, li fè seremoni sa, li t ap pase anpil mizè, anpil kalamite, anpil sakrifis. Gate anpil lajan, tout ti sa l te gen nèt. Men l kontakte Nason nan lakou a, mwen menm, mwen m delivre l. Bòkò Nason, nou remake yon ekip chenn lò nan kou w. Ban nou ti esplikasyon sou chenn sa yo. Kote w jwenn avèk chenn sa yo la? Kote w jwenn avè yo? Mwen se wè m wè yo gason m. Sa se moun ki remèsi travay yo lè m fè kondisyon pou yo. Y achte chenn sa yo fè m kado. Montre moun yo mont ou non. Nou wè tout men w, tout dwèt ou yo. Ay kondisyon moun fè m kado. Bon, depi w ap fè sa k bon. Tout bagay lò sa yo wi. Oh, men moun, tout moun ki konn lò konnen yo men yo. Bon, mete ankò, mete ankò. Chenn sa yo la. Kote w jwenn avè yo? Mwen se wè m wè yo gason m. Sa se moun ki remèsi travay yo lè m fè kondisyon pou yo. Y achte chenn sa yo fè m kado. Montre moun yo mont ou non. Nou wè tout men w, tout dwèt ou yo. Ay kondisyon moun fè m kado. Bon, depi w ap fè sa k bon. Tout bagay lò sa yo wi. Oh, men moun, tout moun ki konn lò konnen yo men yo. Bon, mete ankò, mete ankò, ok. Depi moun nan konn lò, l ap gentan konn sa k genyen. Men yo. Konbyen chenn ki nan kou w la antou la? Monchè m pa ka konte yo gason m. M ka sou plizyè. Konbyen kòb ou ka evalye tout chenn sa yo, bagay lò sa yo? M p ap ka di l paske si se kado yo fè m kado l. Men m panse gen bon ti kondisyon nan sa yo. Gen bon ti kondisyon lajan ladan yo. Ou konprann sa m vle di w la? Sa se yon kondisyon m ap voye lòt bò sa se zonbi k ap veye kondisyon pou l avè l. Sa se zonbi. E kanpe w gason m! Sou non mèt kriminèl bosou kriminèl nou mande pastè gras la mizèrikòd devan de sèt pou kay poze sou non mèt bosou. Mande ayibobo devan de sèt pou kay poze ankò. Paske si w pa fè l konsa gason m, jan w wè m ap fè l la. Apa, talè, apa e mare w ap mare zonbi an? M mare l paske m poko espedye l, paske nou pran m sipriz. Lè m pral espedye li, se lè sa m lage l. Lè m lage ne sa la, on tou bouyon gen pou l pete pou l al ak kondisyon. Lanjeris w ap tann la paske m wè l deja fè nwa la, prèske fè nwa la. Twal sizè a m ap tann leve la pou m voye kondisyon sa ale gason m. Konnen fò seremoni an kòmanse depi bonè. Ou konprann byen m bezwen la? Ok. Mande, bagay sa ou pa ka moutre l anpil nan kamera. Sa vle di fò m bouche li. A nou wè nou konfime ke avèk kondisyon, bagay pwòp gason m. Ou konprann byen m bezwen la? Ok. A pa fo kondisyon. Ou kapab wè l tout moun ki konn sa k gen, l gentan wè sa k gen, ou konprann? Ok. Sa se espas kriminèl, sa se kote m fè pre, m voye pre nan tout peyi kote ou te kapab. La se espas dyab la. Espas dyab la. Espas dyab la, ou teke l la, ou fè tout aktivite, tout kout kòd, moun ki bezwen pann moun, ki bezwen tchwe moun, Alò, oh wi, wi. Alò, dizon, se yon moun ki bezwen fè sakrifis la, l ka prezante la. Moun nan bezwen fè sakrifis, m fè l chan zepi mayi. Tande? Ok. Fè l chan zepi mayi avèk yon kòd. Vin la, m fè seremoni, m fè sekrè, m mare l la devan granmoun nan, epi granmoun nan deja fè tout aktivite l li menm, ou konprann? Ok. Se sa gason m. A espas kote m gen manman jimo a nan kondisyon la, ou konprann, a gran lakou, nan gran lakou antre la. M wè. E nan gran lakou antre la. Pye bwa toujou. Mwen m ka montre w wi. Se grenn bitasyon. Nan bitasyon, pase gason. Bon, Kònason, ou travay nòmalman pou moun ki pa nan peyi a. Menm si moun nan pa prezante, ou ka travay pou li. Mwen renmen nenpòt kote li ye gason m. Mwen menm m travay. Paske ak espedisyon mwen, avèk mèt agwe m, m fè seremoni mwen. Moute sou tèt pye bwa granmoun nan wè la, m espedye travay. Ou kapab wè tout anlè sa yo se travay ki anvwaye. M pral remoutre w yo ankò, ou konprann? A travay ki al nan lòt peyi, ou menm yon nèg ki bezwen mare fanm ni, yon fanm ki bezwen mare nèg li, yon fanm ki bezwen paralize nèg li, tout sa w bezwen nèt, nou fè l pou ou nan lakou, ou konprann? Ok. Ay manman jimo a gason. Ay manman jimo a la. Kisa k la? Manman jimo. Ok. Manman jimo. La gen espri la tou? Ou pa ta menm bezwen kite m di w gason. Men kote w jwenn tout dyab sa yo w ap travay konsa? Epi yo reklame m. Pa ka fè anyen non, gen de pafwa lè w vle travay, lè se reklame yo reklame w, fò w toujou akò ak sa yo di a wi. Si w pa fè l, w ap jwenn pwoblèm. Ou konprann sa m bezwen lan? Si w pa sèvi yo. Ay la tout kondisyon yo. Lè m fin fè kondisyon sa la, fò la pou m pèmi, fò l ban m espas. Paske se de lwa k travay ansanm. Bon, Kònason, bay kontak ou non, si yon moun ta bezwen yon travay lakay ou, li ta kapab kontakte w. Plis 509 36 12 52 92. Ok. M tcheke mwen, m pa byen konn. Ou travay chak jou? Non, m gon jou espesyal, m gen 2 jou m travay. Madi, vandredi. A moun nan ka toujou pale ansanm avè m. Rele m. Ok. Men, djab achte a pa travay chak jou li menm? Wi, djab achte a chak jou. Lè se yon moun se kontak bitasyon ou bezwen. Ginen, djab ginen an. Djab ginen, se vandredi, madi. Ou konprann? Ok, ok. M ap ba w nimewo a, m ap ba w nimewo a pou m pa fè erè. Bon, w ap bay nimewo. Se plis 509 36 15, wè m t ap fè erè. 52 92. 36 15 52 92. Ok? Ok. Ok, ti mesye. Pwoblèm fanm ak gason. Èske ou jere? Monchè! M ap ba w ti esplikasyon tou kout sou kondisyon sa w di m nan. Gen anpil moun ki telefone m, ki kontakte m, k ap pase anpil mizè sou kondisyon sa, w konprann. Gen moun ki kontakte moun nan, li gen konfyans nan moun nan ke moun nan ap ede l. Li envèsti tout ti sa l te genyen, voye l bay. Lè l fini, yo di l monchè, li te fè yon erè pa bò kote pa l. A vle di, gen moun nan ki pa gen sifizan fòs pou l fè travay fanm ak nèg rive. Men l se yon senp bagay wi. Men fò w konnen pou w fè l. Ou konprann? Fò w konnen paske si travay la fò w kòmanse l nan pye pou moute nan tèt. Ou pran l nan tèt desann nan pye. Ou deja koule. Ou konprann byen m ap di w la? Enhen, se sa gason m. Kidonk, la nou, nan ki espas nou ye la menm, nan lakou a? Sa se espas kote, sa se chanm konsiltasyon m, ou konprann? Chanm konsiltasyon? Wè, sa se chanm konsiltasyon m kote m fè chapit, kote m frape, kote lè moun nan vini rele lespri a, nou fè chapit pou, sa vle di chanm leson, ou konprann sa m ap di w la? Ok. Bon, Konason, pou n avanse avèk entèvyou an, nou gade pa deyò a la, nou wè anpil paspò devan an la. Kisa w ap regle avè yo la? Monchè pitit gason m rive la ou wè ou ka wè m nan yon seremoni, se yon seremoni m ap fè la, ou rive la, bon ou tou rive nou tou ba w antre, sa vle di ke w byenveni, eben se sou yon seremoni m ye la m ap fè yon travay nan lòt. Kanmenm gen bagay nou wè, èske nou ka kesyone de yo paske se rechèch n ap fè nan vodou an? Non ou ka kesyone de tout bagay, nou menm la nou pa E paspò sa yo, èske ou regle kesyon paspò pou moun k ap vwayaje? Moun gen pwoblèm, moun gen anpil tan ap pase mizè, k al nan konsila l pa ka jwenn tout jounen y ap ba l randevou, sa vle di nou menm nou nan bavo ak yon seremoni, ak yon espedisyon, ak yon pè zonbi, yon fanm yon gason. A ou pap wè la avè w, ou pa pran refi lòske ou pa ka pran refi. Depi wè mwen k voye w nan lakò la, ou pa ka pran refi. Jamè. E si w fè, si w pran refi sou travay pa m nan m voye w fè a, nou remèt ti kòb ou a 3 fwa. Nou menm pa kòb n ap chèche. Nou menm nou pa pran kòb nan men moun nou. Ou menm moun nan envèsti, se de medikaman, de travay li. Ou konprann m ap di w la? Antan lakwa nou menm, on moun wè k ap sèvi dyab, ou wè l pa gran nèg, li pa gen kòb pa l la. Ou pap sèvi dyab. Paske dyab la li menm. Sa vle di ou menm bòkò Nason ou gen anpil lajan, ou gen. Ah non pit gason, bagay sa pa di men nou pa gen pwoblèm kòb. Ou kapab wè tou, e pa mwen ki pou diw. Moun ki gen avan dyab la travay pou ou, avan dyab la fè yon kondisyon pou yon moun, avan l mete yon moun nan plas li pou l travay pou li, gen kèk kondisyon l rezoud pou moun nan avan. Ou konprann sa m vle di w la? Depi talè w pale de dyab, dyab, dyab. Èske ou gen espas ke kot dyab la ye la? Èske nou menm pandan nou ansanm avèk ou la, nou pap ka wè espas sa la? Non, m ka prezante w, m ka prezante w kote m gen granmoun nan wi bon. Gen anpil bagay k kapab ou panse m gen yon seremoni la nan dyab la k pral nan yon lòt peyi, ou konprann? Sa vle di m ka prezante w, m ka prezante w Kondisyon k pral alèz. Ki ap espedye. Wè. Anben, ann ale non. Ok, pit gason. Ou gen nason anvan w ale, bay moun yo kontak ou men. Gen moun ki ta renmen gen kontak ou. Kontak la se 36 15 52 92. Sa vle di nenpòt bagay. 36 15 52 92. Ok. 36 15 52 92. Ou konprann gen moun ki ka bezwen m, yo ka telefone m, apèl dirèk, e yo ka kontakte m sou WhatsApp tou. Plis 509 36 15 52 92. Ok.